poze w kesyon. Kesyon m pral poze w lan, men, èske w twouve de nos jours, surtout les femmes haïtiennes, k ap viv peu importe kote, wherever, wherever in the world, èske w panse gen fi ki gen kran pou yo wè yon nèg epi pou yo fè tout sa yo kapab menn jis pou yo rive pase yon nwit avèk nèg sa? Kòmsi jan gen nèg ki wè fi an, li pa gen pwoblèm pou l antre nan yon mezon machin, li achte pi bèl machin nan, li vwayaje partout dans le monde a fi an jis pou l kouche l. Èske w panse gen fi menn, an 2020, ayisyèn, surtout, hein, m pa pale de blanch, ki prè menn, ki gen nivo sa pou rankontre yon nèg yo renmen, yo prè pou yo fè tout e tout bòdè jis pou yo pase yon nwit avèk nèg sa? Èske w panse gen moun sa yo? Èske w gen yon zanmi oubyen ou menm ou deja viv yon bagay konsa, brother? Pa mete w nan pwoblèm. Non, nou pa nan transparans la, ou pa ka mete m nan pwoblèm. So, se yon bèl kesyon, Preskilo. E, m panse ke, jan ke ou di l lan, nou nan fen ane 2020, kote ke tout bagay ap chanje dans le monde. E, so, medam yo, pa rapò jan ke yo te ye, konpòteman ke yo te ye, yo te genyen lontan, se totalman diferan pa rapò a konpòteman ke yo genyen jodi an. So, e kòm nou menm, nou menm an Ayiti, so, nou menm an Ayiti, so, medam yo gen yon konpòteman ke yo te genyen, yo still genyen, ki kòmanse chanje peu à peu. So, avèk le tan, avèk la teknoloji, yo kòmanse gon seri de bagay, so, yo vin ap eseye chanje petèt pa rapò a enfliyans, pa rapò avèk enfliyans, avèk zanmi, pa rapò petèt avèk entènèt, pa rapò avèk de videyo ke y ap gade. So, yo kòmanse ap chanje. So, w ap wè lontan ke, so, imedyatman ke w al pale avèk, so, yon fi Preskilo an Ayiti, so, yon Ayisyèn, so, lontan ke, swa ke nou renmen oubyen n pa renmen. Men, so, ki totalman diferan, so, w ap jwenn anpil Ayisyèn, jodi an, so, ki soti an Ayiti, so, mentnan, w al pale avèk yo, epi y ap di w, n ap jis, n ap swiv pou n wè si relasyon ap mache, men pandan ke y ap swiv lan, ke ou ka fè tout bagay, men sof ke nou poko renmen. Ou konprann sa m vle di? Lè w pale de tout bagay, ou di pandan ke y ap swiv la, nou ka fè tout bagay, men nou poko renmen. Kisa w vle di pa la? Jis, so, gen, ou kapab antre nan yon relasyon avèk moun nan, so, men, so, ou pa renmen avèk moun sa. W ap wè ke medam ayisyèn yo rantre nan lojik sa, kòmanse rantre nan lojik sa. Men tou, w ap jwenn, so, sa ki gen lòt zanmi petèt aletranje ou petèt pa rapò a rezo sosyo ki kòmanse enfliyanse yo tou. So, ki ap gen kran, byen ke li minim ankò, li minim ankò, ki ap gen kran k ap jwenn yon nèg epi li renmen nèg lan, l ap di l ta renmen pase yon moman avè l. So, men, so, mwen p ap jeneralize ka a, li vrèman minim, ke wi w ap jwenn kèk grenn fi, kòm jis kèk grenn ayisyèn, e k ap wè yon fi k ap jis anvi pase yon moman avè l. Wè, e pou te di vrè, Dave, m vrèman apresye repons ou an, paske, m poze w kesyon an, men repons pa m nan pa t diferan avèk jan w reponn kesyon an. Poukisa? Paske, nou menm, nou pa vrèman koutwaye twòp moun, paske w konnen nou pa twò jèn jan, epi nou pa vrèman leve ap sòti agoch adwat, nou plis leve legliz, nou leve nan lakou kote ke nou pral legliz, nou pa twò konn twòp bagay. Men lefèt kòm nou se jounalis, nou swiv bagay yo, nou pale avèk anpil zanmi, nou swiv, nou gad televizyon, menm jan tout moun fè l lan. E medam ayisyèn yo, yo gen kilti pwòp a yo menm. M pa konn si se li t bon, ki diferant avèk lòt kilti yo. M pa konnen si se li t bon. Men an en mo pou mwen, si m t ap chwazi, se li m t ap chwazi. Medam ayisyèn yo, sa ka rive ke yo renmen w, yo renmen w on ne peut plus, yo renmen w pou yo fou, men yo lèse w fè 3, 4 mwa ap koutize yo. Yo lèse w fè yon pakèt tan ap koutize yo, men yo jis renmen w. Paske sa se kilti pa yo, se konsa yo leve. E medam ayisyèn yo, jan w sot di an, avèk evolisyon tan an, avèk la teknoloji, yo kòmanse timidman ap antre nan sistèm etranje an, kote ke yo kapab fè yon nèg deklarasyon, men timidman. Se vre sa w sot di an, Gen anpil Ayisyèn de nos jours ki pa gen pwoblèm sòti avè w, men ki poko renmen avè w, k ap teste santiman yo pou ou. M pa konn si m jwenn sa, men m gen zanmi m ki esplike m sa. Ok? Li sòti a fi an, li bo, epi fi an, lè l di fi an se te bon, fi a di, men oublie ça. Parle pas de nous deux la, poko gen nou de, nou pa renmen, m jis ap teste èske lè m fin bo w, m ap santi yon feeling. Wi, Ayisyèn, m gen patnè m ki esplike m dosye sa. Men se pa grav, se jis y ap antre nan sistèm etranjè paske sa fè deja dè syèk etranje an fonksyone konsa. Medam ayisyèn yo, brother, menm si yo renmen w jan w sot di an, pou yo fou, kesyon pou wè jan Chassy di, l ap fè tout sa l kapab pou l pase yon moman avèk misye, li prè pou l rale zam, pou l arete l. Monchè, se pa medam ayisyèn mwen yo. Timidman, kèk grenn ladan yo k ap viv aletranje, ki leve nan peyi an, ki fwote avèk blanch, ki fè yon seri de bagay ki petèt ka wè w nan lari a di, hey, Prince Kelo, tu sais que yèswa m reve w, man, bouch ou dous, m anvi goute l. Raman pou tande yon fi ayisyèn rele m nan telefòn ke l ap tande m nan mikwo w la pou l di ke bouch ou dous, li anvi goute bouch ou. Menm si ke li anvi sa. So, sa ke w di an trè enpòtan, Prince Kelo. E medam ayisyèn nou yo konsa, paske timidman w ap jwenn kèk grenn ki fè apwòch sa. Men pa etone w ke nou menm, nou menm, nou menm kòm Ayisyen, nou pa vrèman jis eseye kenbe orijinalite nou. Nou pa vrèman rete nan kilti nou jan ke w t ap pale a. Paske nou plis kòm jis gen tandans a imite. Paske pa etone w ke 2021, 2022, ou pral wè majorite, so, tout, prèske tout, so, w ap, ou ka bliye ke si medam ayisyèn yo te gen konpòtman ke yo pa ka rive sou yon jèn gason pou yo di l ke yo ta renmen pase yon moman avè l. So, avèk le tan, avèk petèt imitasyon ke yo kapab, so, genyen, so, pa etone w 2021, 2022, so, ou wè prèske tout medam yo, so, yo chanje de tanperaman. Wè, e mwen menm, m panse ke sa w ta pral di an, m pa li sèvo w, men m panse jan w te sot pase an, jan w te pati an, ou ta pral di pito, e mesye yo, se yo ki rann medam yo, menm si ke yo gon dife a lenteryè de yo menm k ap brile pou yon jenòm, yo pa ka rive sou jenòm nan. Poukisa? Paske nou, se petèt kilti nou tou. Paske pa bliye ke sa n ap pale a, li pa soti nan moun nan, li soti nan kilti nou. Pa bliye nou gen pwòp kilti nou. Se sa toutalè anvan w te vini m t ap pale de emisyon an, de kilti yon pèp. Nou gen pwòp kilti nou. M pa pral di se paske mesye yo bra nan makout oubyen gwo soulye non, men se petèt se paske se kilti yo twouve se yon pwoblèm. Ou konnen ke de nos jours, brother, gen 85 pousan gason si yon fi di l li renmen l, li pran fi a mal. Wè m retire 15 an, paske gen anpil nèg ki kòmanse konprann fi an gen dwa tou pou l chwazi. Li gen dwa pou l deklare sa l santi an. Li gen dwa pou l di non, li gen dwa pou l di wi. Konsa fi an gen dwa pou l fè tèt li plezi tou. Se 15 pousan nan nou ki konprann sa. Èske Jean fè pati? Wi. Wi! Paske m eseye bay moun nan dwa l, sa Bondye ne l avè l lan, li gen dwa l pou l di non, wi. Li gen dwa pou l di j'aime ça, je n'aime pas ça. E desann volim nan pou mwen. Èske w konprann sa m di w lan? Fi an gen dwa kouche, chak li kouche brother, li fè rèv Dave, li fè rèv ke l ap fè lanmou a Dave. Chak li wè Dave, li tranble, li anvi rive sou Dave. Men yon sèl kesyon l ap poze, èske Dave an mezi, etanke Ayisyen, si l vin di Dave li renmen l, èske Dave p ap pran l pou yon vye fi? Paske nou les Haïtiens la, nous sommes comme ça. Nou poko rive konprann ke moun nan gen libète pou l chwazi nèg li vle. Nou poko konprann ke moun nan gen libète pou l di, hey bonhomme, viens, mwen renmen w. Nou poko konprann sa. Nan nou menm, se nou menm ki ka toujou. Bon m di w, eskize m si m pran parantèz sa, nou pa la nou ye. Ou konnen si yon fi met ajenou li mande yon nèg maryaj, nèg la pè di wi. L ap di fi sa se yon fi ki fini, ki fin bat, ki fin pase mizè, ki pa ka jwenn nèg, li vin mande l maryaj. Men l ap bliye si moun nan genyen yon kè ki di l ke fòk li fè sa oubyen ke l gen dwa tou pou l satisfè tèt li. Li gen dwa pou l vle marye avèk yon moun. Men nou menm n ap di se yon vye fi ki fè sa. Paske kilti pa nou di se gason k mande fi maryaj. Wè, egzakteman. E jan ke w di l lan, Prince Gelo, e m panse ke se sa ke pèp lan bezwen jan de animatè sa yo. So, ki pou jis Pèp la pa bezwen nou, pèp la pi bezwen zen an, monchè. Non, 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 non. Serye, serye, paske apwòch ke w fè a, Prince Gelo, so, li tèlman enpòtan, paske gon seri de bagay ke nou menm nou still pa konnen, nou panse ke si ke yon fi al di yon gason ke l renmen l, so li son vye moun, li son moun ki fini, ki pa ka jwenn moun. E so still bagay sa yo m panse ke yo an Ayiti toujou, men li lè li tan ke Pa an Ayiti, menm isi o Kanada. Men, jis, m pa kwè. Dave pa fè sa. Non, m pa kwè. Se yon kesyon, se yon kesyon kiltirèl li ye. Se yon kesyon kiltirèl. Menm nèg ki sot Ayiti an, se li menm ki vin Kanada a tou. Wi, m konnen, men pa rapò jis a imitasyon Prince Gelo, ke pa rapò a frekantasyon Prince Gelo, so gon seri de bagay k ap chanje otomatik. So, fòk ou konnen ke lè moun nan rive isi a, l ap konnen ke li pa an Ayiti ankò. So, fason ke ou pale, ou abòde yon fi an Ayiti, Prince Gelo, pa panse ke se la menm manyè, la menm fason ke ou pral abòde fi an isi an. Ou konprann sa m vle di w? Se yonn nan rezon pou m kapab, mwen menm m ap plis baze an Ayiti ke w ap jwenn stil jan de moun sa yo. Se yon kesyon ayisyen li ye, Dave, li pa kesyon peyi, li pa kesyon nan peyi w ap viv lan. Bon, mwen menm, poukisa ke m pa plis di l ayisyen, m plis pale de kote w ap viv lan. So, kilti an, w ap wè ke lè medam yo Ayiti gon konpòteman ke yo gen. Imedyatman ke yo pati Prince Gelo, pa gen menm konpòteman ankò. So, w ap wè ke, so, gen moun Prince Gelo ki pa t gen abitid, so, pote pantalon. So, imedyatman ke li kite Ayiti, li pa gen le chwa, li rive nan yon sitiyasyon, li pa gen le chwa pote, mete pantalon sou li. Wè, m konprann, m konprann, men la ankò tou Dave, nan kesyon santimantal lan, fi an pa janm bliye sa grann li te di l lan. Paske pa bliye, depi timoun nan ap leve 9 an, 8 an, grann li gen yon enfòmasyon li retrase. E pa bouch li di l, nan fason ke yo aji lakay li. Timoun nan gentan gen yon edikasyon. Edikasyon an kisa? Li di ke se gason ki fè X. Se gason ki mande fi maryaj. Se gason ki di fi yo renmen yo. Se gason ki mache dèyè fi. Se sa ke yo aprann li. Ebyen se a sa l leve. Se yon kesyon de kilti, pe enpòt kote timoun nan ap viv, li konnen se yon nèg ki sipoze koutize l. Pandansetan, mwen menm, jodi an, mwen vini pou m di ke nan emisyon pa m nan, ni fi ni gason gen menm dwa. Nou gen dwa rayi, nou gen dwa renmen. M gen dwa pou m di m pa vle yon fi, fi a gen dwa pou l di l pa vle yon nèg tou. Fi a gen dwa pou l di li vle yon nèg, li gen dwa pou l di li pa vle l. Ebyen, si fi an gen menm dwa avè m, fi a ka koutize yon nèg. Nèg la ka di fi an non que je ne veux pas. Fi a ka fè estrateji pou l gen nèg sa. Ou pa ka kòmsi konsidere fi sa kòm yon pit, jan nou menm Ayiti, Ayisyen nou toujou di l lan. Depi fi an deklare l renmen w, sè ke l son pa, on pa bon. Men ditou pa, brother. Kote e kè? Ok. Èske kè an, lè w ap fè bagay biyoloji, m pa konnen, èske lè y ap pale de kè, yo di kè fi fèt on jan, kè gason fèt on jan? Tout fèt menm jan. Ebyen nou gen menm feeling, nou gen menm anvi, brother. Poukisa m ka di yon fi m renmen l, fi a pa ka di m li renmen m? M panse 2020, brother. 2020, fòk sa chanje. Fòk sa chanje. Paske menm jan ke ou wè fi an, so ou di kèt menm, so fi sa gon bèl dach, ou ta renmen pase yon moman avè l. Men fi a ka di l tou. Men fi an tou, li di l nan tèt li, li pa pral devwale l. Li pa, ouvèteman li pap di l. Ou konn poukisa l pap di l? Eskize m Dave si m koupe w. Ou konn poukisa l pap di l? Si fi an wè yon jenòm ap pase, nèg la anfòm, li di, waw, il est mignon, man. Ou konnen menm 3, 4 lòt fi ki akonpaye l k ap di, tan tifi sa pèvès. Men, li gen dwa pou kè l bat pou li. Li gen kè pou l renmen moun k ap pase. Li gen kè pou l menm envite l nan otèl tou, brother. Paske li gen dwa l. Menm jan gason an ka envite yon fi soti, fi a ka envite yon nèg soti tou. Gen moun k ap di ke m ap ankouraje lakoripsyon, men se pa lakoripsyon, se dwa, Dave. Se menm dwa nou genyen. M panse sa ke w di an, so tèlman enpòtan, si ke kòm jis yo jwenn, w ap jwenn anviwon 2, 3 kòm animatè e osi pa rapò avèk rezo sosyo tou. M panse ke, jan ke m sot di l lan, c'est sûr et certain, prèske lo 2022, 23. So, w ap wè sa kòmanse chanje. W ap wè ke, so, gason, li kòmanse deja, li kòmanse deja, men li poko vrèman rive sou majorite popilasyon an. E m panse ke, si yon fi di yon gason ke l renmen l, se pa paske fi an pa bon pou sa, se pa paske l pa jwenn moun pou sa. E se paske, so, jan ke w di l lan, moun nan gen dwa, tout moun gen dwa. So, m gen kè, m gen dwa pou m renmen, m gen dwa pou m rayi. E li lè li tan pou n kapab chanje mantalite nou, li lè li tan gon seri de bagay pou n kapab, m panse, kòman dirè-je, sa kapab ede nou, pou n ka pa limite tèt nou nan yon fason. Vwala. E pou n fini avèk sijè sa, Dave, m ap sèlman, pou m konkli, otrefwa ke m ap gade nan yon chèn fransèz, kote ke ki te gen yon konferans nan yon mize an Frans. Ok, yon pakèt etidyan a linivèsite, men se plis les féministes kòm sa. E medam yo, yo vini, yo retire anlè soutyen, like, kòman yo rele, blouz, bagay sa yo, like that. Yo make de bagay sou sen yo, yo tout rete anndan mize an, san soutyen, san blouz, avèk tete yo. Y ap di yon seri de mo, y ap mande gason yo sispann, kòmsi sispann dyabolize kò yo. Sispann fè yo kòmsi regwoupe nan ti kras nan mond pa yo. Yo di ke kòmsi tete an pa seksyèl. Poukisa si yon gason wè tete yon fi, li anraje, li di tout vye mo. Pandansetan, fi an di poukisa, kòmsi kò l pa, petèt sa ki anba ka seksyèl, men tete l pa seksyèl. La m pa antre nan lojik sa paske m poko konprann sa y ap degaje a. M p ap ba w manti. M p ap vin nan mikwo pou m pale de sa paske yon bagay ke mwen menm m poko konprann filozofi an. M pa pral vin mande yon moun pou l asepte l, ou konprann? Men sèlman m t ap gade l, paske mwen menm ou konnen lakay mwen, m gen plis ke 1000 chèn. Bon, ou konn bagay yo. E pa djòlè de, m gen plis ke 1000 chèn nan televizyon lakay mwen. Men m peye pou yo. M just peye pou yo, paske se, bon, nou pa gen pwoblèm kòb, ou konprann? Gras a PDG Atis Franklin, pa gen pwoblèm kòb. E m poko konprann filozofi yo, men pou moutre w ke nan lòt peyi yo, medam yo gentan devanse, yo rive nan moutre kò pou yo di gason pa nwi yo. Ebyen mwen menm m ap mande mesye yo, silvouplè, m met ajenou nan mikwo an, m desann. 2020, sispann anmède medam yo. Sispann dyabolize medam yo. Sispann rann medam yo nan yon kwen al nan yon lòt mond. Paske si fi an deklare santiman n pou ou, ou mache di tout patnè w, monchè se ti fanm sa k te koze avè m. Men sa sa te gen la l pa ka koze avè w la.